nou konbine pou nou seve a, w ap jere m. Ou fin pale, monchè. M di w m ap jere w chanm nan, monchè. Men ou fin pale. Bon, m pa gen nan pale anpil. Sof ke ou konnen, m toujou tande granmoun yo di w pa ka achte chat nan sak. Sa vle di la? Wè gade, fon ti gade chanm nan pou mwen. Mwen m di chanm nan nan yon vye eta. Ah monchè, sa pa yon pwoblèm. E gason ak gason. Ah bon. Pa men mwen bon ale. Men ok. Men jan w jwenn li an w ap pran l. Li ka achte krab mwen konnya. Pyèj mari sa pa mwen. Ou fin wè monchè, ale, ou wè tout bagay, ou wè tout bagay monchè, sa ou pase. E chanm sa ou te di m ki lèd la? Ah monchè, ou konnen, ou konnen. Pa sa. Bezwen wè koumen pentad non, ou plimen la deja. Ah, ki fò sa? Men yon grenn menn, yon grenn. Bon kote ou pral beni mwen la. Yon grenn mwen. Bon manti menn, ok? Ay, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Chanm te kote ou wè, wi menn. Mwen menm tou, wi. Pa gen pwoblèm non. N a pale. M t ap kite telefòn mwen menm, non, fòk m al pran l. Bonjour, monsieur le directeur. Bonjour, monsieur. Bonjour, monsieur. Bonjour. Asseyez-vous. Kòman m ka ede nou, mesye? Bon, et monsieur le directeur, on est ici pour laisser nos CV. Je suis avec mon pote Josier. Moi, je suis Merlin Payot. Donc, je crois que nous sommes à la hauteur de remplir nos tâches comme professeurs. Donc, c'est pour ça qu'on est ici. Ou de fransè, ti jèn? Ou gen yon CV nan men w? Wi, direktè, nou gen anpil CV avèk nou la. Ok. Ah, se pou CV, direktè. Nou mache tou pare. Ay, nou konn sa nou vin fè. Ou pa menm leve je, ou pa kote ou ye a. Ah! Mesye, ou bon, ou bon. Se pou sa mwen bon. Ou fanm bon jwe. Non, ou bon. Kote pou kache la? Pa yo, bon, bon CV ki rich, men malerezman, li manke yon ti, manke eksperyans, e ou mèt kenbe li. Sa mwen. Mesye José, CV w la li konfòm, li reponn avèk tach, avèk nòm sa n ap chèche a. E bon, nou wè ou gen yon kapasite, nou gen yon pòs ki vakan, se yon pwof franse. E nou panse ke ou a la otè pou ranpli tach la. E demen CV pase pou pase vin fè yon entèvyou. Toujou m pa prale, m pa prale. M prale, m prale. Han? E konn ou pa konn kisa m sot pase la, w pa dan w ap griyen afè pa w ap pale. M prale. Non fò m pa yon jwèt, ou konn ou pa konn ki mizè m sot pase la. Se ti m manke kase atè a la. Monchè m pa ba w manti, mwen menm tou m pa ka. Mezanmi, ok, ki dòmi pou. E m pa konnen, e men l di, li sanble pran valiz la. E pa sèl mwen menm ki gen valiz la. Cheri, sa w ap fè, ou prale wi. Men pou lapli ki deyò la cheri, kòman ou prale? E Jeffrey tou, kòman l vini? Enben, li genlè pran machin papa m nan vini. An, bon, e pa manti. Mesye, e pa pwoblèm. An fè Jeffrey ba w li, menm kote m prale. Waw, menm ou ta touye m tou. Ou pa ta pran m pou chak ou Jeffrey ban mwen li, men l ap konnen la m te ye apre. Monchè, e pa manti. Bon, cheri, malgre w sezi rive, èske m pa ka kite w ale konsa, cheri? Ah, waw, menm, ou pa moun non. Non, monchè. Ah! Ann ale. Ann ale, ann ale. Ann ale. Cheri, sa w fè, w ap pran valiz la? Pran valiz la. Mesye Payo, ou mèt kite CV w la, kite CV w la nan administrasyon an, lòske gen yon pwochèn Ah, bon, bon, direktè, m te menm anvi pale avè l, paske m te kite l, m te kite l sou biwo a la, m pa t menm anvi ale avè l menm, paske e pou sa m vini, m panse fò m ta bon kanmenm. Pa gen pwoblèm, mesye Payo, nou pran CV a nan men w, lòske gen yon chè ki disponib, n ap fè apèl ansanm avèk ou pou vin pase yon entèvyou nan enstitisyon an. Ok? E mesye José, kòm nou te di w sa deja, e w ap pase demen si Dye vle pou w vin fè yon entèvyou nan administrasyon oubyen nan enstitisyon an. Enben ok, mesye le direktè, donk pa gen pwoblèm. Demen maten, byen bonè, m ap pase epi pou m m pase pou m fè antretyen an. Bon, antouka, mesye le direktè, byen ke mwen pa, bon, m p ap di m pa bon non, paske mwen kite CV m kanbyen menm. Donk nou te kontan pase bò kote w. Bon, m panse kanbyen menm ap bon. Orevwa, mesye le direktè. Ale, mèsi. Se te yon plezi. Mèsi. Mèsi. Pase yon entèvyou. Dakò, mèsi paske w te vle resevwa nou. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, cheri. Wè Jeff wi. Pou tout jou m gen m la pou kò m, li pa janm vin la. Se lè li m la vin. Sa m pa wè yo p ap fè travay li non. Gad vòlè a pral deyò a la. Menm yon moto ta frape vòlè. Kòm li sou machin. Pa gen pwoblèm. Sara kite w. Cheri kòman w ye, kòman w ye? Bagay anfòm. Oh, non, men transfè a m sot fè pou ou, m pa konnen, m pa konn si w wè mesaj la, m voye mesaj la ou nan telefòn la. Ya gade mesaj la pou w ban m repons. Ya, m fè tout bagay jan w te di m nan. Oh, sa e pa so? Oh, Tatou mon amour. Tatou ton amour. Vin chita chéri, vin chita. Depi kilè? Kiyès? Chéri, konnen afè pa m nou ye. Kòman w ye? Kounye a kòb la fini. E sa k fè m wè w la. Men a pa konn kòb avan moun pitit m pa t panse sa pou ou. Tatou, ban m di w, ban m esplike w sa k fè nou pa wè madanm. Fè n pa rankontre pou n pale. Bon, ban m di w, an palan de sa avan, kote Doriane, kòman l ye? Eh, jan m te di talè a, m twouve w trè trè bèl. Merci beaucoup, monsieur Daniel. Mesye Daniel. Arete mwen te di Daniel. Mesye, mesye w ye ou marye? Bon, marye epi chita la avèk yon jèn demwazèl e ki pwoblèm ki t ap gen nan sa? Epi m pa kwè e premye fwa sa ap rive, e m pa kwè tou t ap dènye fwa. Men, m pa kwè li nòmal tou pou yon mesye marye ta chita avèk yon fi ap pale konsa epi l gen madanm. M pa renmen sa tou. Yon fi dwe respekte mari yon lòt. Bon, m pa kwè, m rete kwè si m te gen madanm, m pa t ap chita la avè l. Se sa n toujou di. Epi tou, non sèlman ou mande m kòman m ye, epi e mwen ou vin mande pou Doriane. Dayè m panse ou te ka gen nouvèl Doriane plis pase m paske e ajans li ye. Bon, Se pa ajans li ye. Bon, nòmalman, m te vle pale avè w, men nou pa t gen chans wè, e sa k fè nou pa sa k gen. Bon, kesyon Doriane nan, dosye Doriane nan, pa ajans Doriane, sa k pase? Bon, kòm Daniel se zanmi m, Daniel te di m ke li te enterese avèk Doriane. M te vle di Doriane kanmenm pa gen anyen a wè avèk istwa Men Daniel sa menm, kote w jwenn li? Kiyès li ye pitit? Se eleman k konn avè m nan, zanmi m nan. Bon, zanmi m se, misye se yon antreprenè li anba lavil la. Misye de biznis tou pre anba lavil la la. Ah, ok. Enben, Doriane te pale m de li an, se tout istwa a sa. Epi mwen menm, kòmsi tou m te konnen, mwen m ap di, èske mesye sa li pa genyen madanm avèk pitit? Lè m di l sa, li di m enben se pa vini l ki pou sove l, men kòm se zanmi m li ye. Bon, nòmalman se pou sa ke m pa t vle Doriane al pull up sou Daniel. Daniel se yon mesye marye. Bon. Daniel marye, gen madanm. Kòmsi m te konnen l gen madanm ak pitit. Daniel sa l ap pale la. Li marye avèk yon dam ki rele Sera, k ap mache nan legliz. Ti legliz la anba lavil la. Men ki Sera? Yon dam. Yon gwo dam nwa. Li kout. Oh, m wè kiyès. Oh non, Aso, ou serye? Si se dam sa, l pa merite sa. Non, Doriane p ap ka kraze relasyon dam sa konsa. Sa k genyen, di mwen sa k genyen. Non, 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 m rekonèt dam nan se yon moun ki si janti li ye. Alò, m pa konn abitye pale avèk li twòp, non, men nou pale yon sèl fwa. Se yon moun ki byen janti. Doriane p ap ka vin kraze relasyon moun sa yo la. Epi, an pasan, dènyèman, Doriane bay madanm sa yon malonèt piti. Kisa, madanm? Bon, mwen menm m tèlman wont. An verite, lè m wè sa, se mwen menm ki kontinye pale ak fi a. Epi se dam sa kounye a pou Doriane ta bezwen al nan mari l. Non monchè, sa p ap ka fèt. Di m sa k pase menm pou mwen Doriane te ba. Non, dam nan jis ap pale avèk nou epi Doriane santi ke dam nan li te deranje li jou a, epi li mal pale avè l. Misye pa ta renmen l, pa t bezwen ba l malonèt la. Men se pa yon dam ki konsa. Non, se yon dam ki byen janti, men malerezman nou p ap ka rete pale twòp non cheri a. Enben madanm ale, se pou gon yon transfè m sot fè pou menaj la. Epi m pral ale la tou pou m rele l pou m di l sa k gen. M panse kòb la te fini, kòb la sou ou, e sa fè m pa ka wè w la. Kòb la pako fini, n ap wè, n ap wè nan jou, n ap pale. Ok. Ou di m pa ta fè wout la Tatou. M fè wout la Tatou. Tatou! Tann mwen! M ap fè wout la avè w! Bon, anfen. Pale m de ou menm, kote w soti, eksetera. Bon, mwen se Doriane, ou konnen deja, mwen gen 23 zan. Sa fè 1 an depi m Brezil, epi m ap viv avèk yon zanmi. Epi m se moun Okay tou. 23 zan? Byen. Yeah. 23 zan. Anfèt, e manmi, papi,